Kò Petwo Karibe a. Bwote kòd, kò Petwo Karibe a. Mouchwa anlè, kò Petwo Karibe a. Bwote kòd, kò Petwo Karibe a. Oh, sanble gen manifestasyon nan lari a. Ban m fon ti pale a pèp la, ban m ba yo verite. Ok. Palan de Petwo Karibe, m anvi konn sou kisa n kanpe, sanble se kè nou ki sote, paske n konnen 2022 se menm bagay la k pral pase, han. Enfliyans pèp la n vle febli pou yo pa eli Mateli, avan n pale n ap di se li. Pèp ayisyen pa egoyis, yo konn kiyès ki Mateli, han. Nan tout prezidan ki eli, nou pa ka ban m yonn tankou li, men se fò n pa twò ipokrit pou nou pa pran nan zizirit. Oh, li konn doulè manman pitit. Mwen pa nèg ki nan politik, men Mateli pa gen kritik. Sou li n te kole tankou tik, kounya se li n pran kòm kritik. Rezon pou m di l pa gen kritik, mwen gen plis pase 2000 prèv. Bon, an palan de prèv, èske w ka ba nou kèk nan yo? Oh, wi, mwen chaje avèk prèv e m pa kwè m pral bay manti. Ebyen oke, pèp la ap tande w, kòmanse pale. Sou Mateli, pano solèy nan tout lari, sou li m konn ti manman cheri. Sou Mateli, moun pa t mouri, sou Mateli, se te souri. Han. Sou Mateli, lekòl gratis, li te bay chak moun yon ti bis. Sou Mateli, pèsòn pa t tris e li ankadre tout atis. Sou Mateli, pa t gen nèg anba, nèg anwo. Sou Mateli, pa kwè pèsòn te fè zewo. Li pa t chwazi ki se kisa pou l te bay chak moun yon moto. Sou li, tout direktè lekòl te gen gwo vant. Sou li, tout papa pitit se kè kontan. Oh, sanble jan misye ap pale la, li genlè gen prèv vre wi. Oh oh, apa w ap mande si m gen prèv, se kounya m pral ba w verite. Sou Mateli pa t gen plenyen, sou Mateli sa k Sendomeng yo t ap viv byen. Gras a li yo jwenn yon ti kat, yo sispann kouri tankou rat ki devan chat. San Mateli n pa gen peyi, e san li pèp la pral peri. Ok, kounya kisa w ap di moun k ap plede pale sou Petwo Karibe? Palan de Petwo Karibe, mwen konn kote n anvi rive. Nou pa vle wè moun k ap ede paske nou plis kwè nan kraze. Bagay sa se yon tèt chaje, fòk nou chanje mantalite. Sou li peyi m pa t gen viris, sou li tou n te gen plis polis, sou li menm kokobe pa t tris, sou li touris te antre plis. Sou Mateli pa t gen fènwa, sou li tout moun te sanble wa, sou li pa t gen eklere ta, pou n pa janm pale de sa. Yo, lè w ap pale konsa ou pa pè? Ou gen rezon mande m si m pè, poutèt sa yon pa nou p ap fè, si lajenès la toujou pè. Bagay yo pa piyay vye frè, menm filo m pa fè, w ap mande m si m pè. Ou ta mande m si m ap fann kè m, ta di w mwen konn travay ak pè. Sou li nou te gen ede pèp, sou li peyi n te gen respè. Sou li pèp ayisyen pa t pè, sou li te gen mwens malfektè. Sou li m pa t wè menm tafyatè, tout moun te jwenn sa pou yo fè. Sou li dominiken te pè n, sou nou anyen yo pa t ka fè. Pou sa m konnen Mateli fè, pa vin fè kòmsi nou pa t wè. Ok, aprè tout sa m tande w di la, kisa w panse k ap regle ann Ayiti kounya? Pa gen anyen k ap regle, se sèl de petwo k ap pale. Genlè n pa konprann Ayiti. Nèg la fin voye w al vòlè, se li k rele bare vòlè. Oh. Pote kòd, pote kòd. Pandan n ap rele pote kòd, peyi nou gen kraze brize, lakay nou yo jwenn tout bagay. Epi ban m di n yon ti bagay, fòk nou met peyi sa sou ray, sispann akize prezidan, ranje yon peyi sa pran tan. Piga n panse pandan 5 an Ayiti t ap leve sou ban. Li ka fè yon pa ann avan, men pou l ranje l bezwen plis tan. Konnen l pral di paske l peye m, se Bondye tou l pa menm konnen m. Pou mizik sa n pral dètiye m, Bondye va jije n avè m. Mwen pa chante pou Mateli, pèp ayisyen m ap eklèsi. Sanble peyi n gen yon defi, depi s on bon nèg ki eli, fòk nou lage dosye sou li. Se nati peyi m se cheri, nou rele l lapèl dèzanti, mwen wè sa kòm yon plezantri. Ok, sa s ou byen pale nan mikwo a. Avan m koupe nouvèl la, ki dènye mesaj ou gen pou peyi sa? Renmen moun k ap fè, pa kwè nan vye dosye, sèl konsa n ka avanse, sèl konsa n ka avanse.